Bonjou, bonswa tout zanmi m yo. Mwen kontan pou ke mwen kapab pataje videyo sa ansanm avèk nou. Sa fè yon bon tan depi mwen pa gen chans pou ke mwen kapab pataje mesaj enpòtan avèk nou e ke mwen konnen ke nou an swaf mesaj sa yo e nou manke m anpil. Mwen manke nou tou e mwen espere ke mwen jwenn posibilite pou ke mwen gen plis tan pou ke mwen kapab pataje plis mesaj avèk nou. Yes. Ke Bondye kontinye beni nou e ke nou kontinye grandi ansanm. Mwen kontan. M ap ankouraje w pataje videyo sa avèk plis moun ke posib. Konsa l ap vrèman enpòtan. Mesaj sa li jeneral, se yon mesaj ke mwen rann kont ke li vrèman enpòtan e mwen kreye o mwayen pou ke m pataje l ansanm avèk nou. Mwen pataje yon bagay avèk ou sou la rekonesans e ke mwen aprann ki vrèman enpòtan. Espesyalman, mesaj sa li ap touche la kominote ayisyèn pou nou konprann kòman ke la rekonesans, kòman ke li si tèlman enpòtan. Bondye bay nou bouch. Li bay nou bouch pou ke nou kapab pa sèlman pale, ok, men se pou nou kab deklare de bagay ki vrèman prale o benefis non sèlman fanmi ou, zanmi ou, nan travay ou, benefis de pwòp tèt ou, men pou benefis sosyete an, benefis tout mond lan, bagay ke ou pa ta imajine. Pawòl nan bouch ou, li si tèlman gon pouvwa, li gon pouvwa kote ke li kapab fè du byen, e konsa pawòl nan bouch ou, li kapab fè du mal, ya. Petèt si ou pa t konn sa ke mwen di w sa, se ke ou bezwen kòmanse pa pran responsabilite w sou sa ke w ap di avèk bouch ou. Bouch ou, li la pou ke li kapab fè du byen. Mwen ankouraje w, di tèt ou ke ou deside di bagay ki ap o benefis fanmi w, benefis tèt ou, benefis zanmi w. Kòmanse pa deklare ak bouch ou, pwononse ak bouch ou de bagay ki ap o benefis de ou menm e de peyi w e de kominote w. Olye ke nou ap di de bagay ak bouch nou ki pral detwi, ok? Mwen aprann sa dan la Bib e mwen aprann li atravè lòt moun ke mwen jije ke ki vrèman enpòtan pou ke nou di de bagay ak, pou nou di ak bouch nou, bagay k ap beni e k ap transfòme lavi pa n e lavi lòt moun. Egzanp ke mwen kapab pran, mwen wè Ayiti, Ayisyen, ki se yon pèp e ki kapab, te kapab rive lwen e ki ta dwe rive lwen, men vi ak bouch nou, nou plis pran bouch nou pou nou di de bagay ki negatif e sa vin gen yon enpak negatif sou tout nou menm. Pa sèlman pèsonèl, men li vin negatif sou tout sosyete a. Kòmanse di tèt ou, w ap di de bagay pozitif. Ok? Yon moun, li pa ko menm rive nan pozisyon direktè, minis, senatè, depite, prezidan, nou gentan di kisa li pral fè. Nou gentan di se vòlè, li pral vòlè, li pa pral regle anyen. Se ke bouch ou, ann di 1000, 10 000 moun, se konsa yo pale. Ou pa espèk ke moun sa ki pral nan pozisyon sa, ke li pral fè yon bagay vre. Paske li gentan gon fòs ki deja pwononse sou tèt li, e kisa l pral fè. E menm lè l ta gen volonte, men avèk tout enèji negatif sa yo, ki deja pwononse sou li, li posib, li posib pou ke tout lè l ta anvi fè sa ki byen, men se la fòs negatif la, e ki lenèji negatif la, ki te deja manifeste e ki te deja an kontwòl atmosfè sa, pozisyon sa, teritwa sa, e se li ki pral alèv. E kòmanse pa di tèt nou, menm lè ke nou pa dakò avèk otorite, avèk moun, kòmanse pa di bon bagay. Menm sou pitit nou, pa di yo ti vòlè, ti volè, pa di yo ti visye, pa vakabon w ap devni. Kòmanse pa di de bagay ki prale o benefis yo menm. E ke ou menm ou pral benefisye de bagay sa yo pi devan. Ok? Mwen aprann pou mwen aprann pou m kòmanse pa rekonesan ak bouch mwen de sa moun fè, olye ke mwen wè sa ke yo pa fè, oubyen de erè ke yo te kapab fè. Rekonesans, ou ka di ki rapò bouch mwen gen avèk rekonesans, paske se bouch mwen ki pral louvri, ki pral deklare ke entèl fè m du byen, ke entèl aji byen. Mwen aprann sa de yon pastè koreyen. E sa te touche m. Lè ke pastè la, li ap di, li di bon, l ap di Bondye mèsi chak fwa ke l priye, chak nan priyè l, li toujou ap di Bondye mèsi pou le pèp ameriken. Li toujou ap di mèsi pou Amerika, pou prezidan nan epòk kote ke l t ap grandi. Gras avèk Lèzetazini, ok, peyi Kore te an Kore, Kore, lè Kore te an gè, te gen lagè de Kore, sa te vin pèmèt ke li menm, li te vin ap grandi nan yon sitiyasyon ki te prekè, nan yon mizè atwòs. Li t ap grandi e nan pwen sa te vin gon grangou akoz de lagè, e sa te vin koz li menm, li vin soufri yon maladi e tibèkiloz. Li te vin vrèman nan yon sitiyasyon ki te deprime e pa t gen espwa pou li ankò. Men le jou ke l rankontre ak Bondye, li vin fè konesans ak Bondye, Bondye chanje lavi l. E lame amerikèn, le gouvèneman ameriken te ede Kore batay sòti nan sitiyasyon difisil. E l vin ap di Bondye mèsi si Kore di Sid ka on peyi kounye a, e on peyi k ap devlope, on peyi ki ap fè enpak dan le mond antye, se la, se gras avèk le gouvèneman Etazini, se avèk, gras avèk le pèp ameriken. Epi m ap aprann kòman ke li enpòtan pou nou rekonesan anvè moun ki fè nou di byen. E mwen souvan tande Ayisyen ki rayi Lèzetazini, ki pa vle wè Lèzetazini, paske yo fè Ayiti mal, yo involve nan tout bagay an Ayiti. Mwen p ap antre nan politik. M p ap al pale de politik, dayè m pa politisyen. Men m ap di w yon bagay ki enpòtan. E sa k enpòtan, kite moun ki ap pale de politik yo jan ap pale l la, mwen menm m ap di w konsa, sa k enpòtan, rekonesans, rekonesans. Ou bezwen rekonesan anvè Lèzetazini. Ok? Ayisyen, ou bezwen rekonesan anvè Lèzetazini. Olye ke w ap kritike Lèzetazini, olye ke w ap di Etazini pa bon, youn nan bagay ke mwen aprann tou resaman nan fen ane ki sot pase a, e sa te fè m wont, e sa te touche m. Mwen ap pale de Etazini, pandan m rive yon kote, epi mwen rankontre avèk yon mesye. E sa, e yon leson ke Bondye vle m aprann. Ak bouch nou, souvan nou panse n ap di de bon bagay, men poutan se de move bagay. E apati de sa ke n ap di k pa bon an, nou ka jwenn yon moun ki korije n si n prè pou n aprann. E mwen di ke Etazini, sou wout ke l prale a, li prale vè yon direksyon ki pa bon. Pa rapò avèk deriv sou le plan familyal, deriv sou le plan gouvènemantal, tou sa. E pi gon mesye ki di m konsa, si Etazini pa bon, sa w ap fè la, poukisa w pa tounen nan peyi w? Si Etazini pa bon, poukisa ou pa tounen lakay ou? Poukisa w pa tounen? Non. E m jwenn anpil nan nou, nou kritike Etazini, nou kritike Etazini, li pa bon, li sesi, li sela. Apati de tout eksperyans sa yo ke mwen ap fè, ke m ap aprann de yo, mwen vin rann kont ke mwen pa gen pou m ap di Etazini pa bon, mwen gen pou m ap, pou m ta, mwen dwe remèsye le gouvernement Etazini pou Ayisyen. Remèsye e gouvènman Etazini ki aksepte mwen kapab vin viv nan peyi l. Remèsye Etazini paske li ede Ayiti, ok, an depi de jan ke n ap kritike l, an depi de jan ke nou ap di li involve nan tout detay an Ayiti, li fè du bien an Ayiti. Ou ka imajine, petèt yo ka pa, but se pa djòb yo pou yo te kapab al fè tout bagay, men se djòb moun ki swadi dirijan ayisyen ki ta dwe konnen ke men limit e gouvèneman ameriken, men sa yo dwe fè, se djòb pa yo. Men se, ou ka imajine si Etazini pa envesti nan yon ekip bagay an Ayiti, swa nan polis, swa nan sante, ou ka imajine ki kriz, ki eta sistèm sante n t ap ye, si yo pa t fè tout sa yo, m p ap sèlman di Etazini, men lòt peyi tou ki involve nan ede nou yo. Nou bezwen plis rekonesan anvè sa yo fè pou nou, olye ke nou ap kritike yo. Paske se pandan n ap rekonesan e sa ka, yo ap fè ki pa bon an, li ka korije. E mwen vin jwenn yon dezyèm moun ki soti o Kore di Sid, k ap remèsye Etazini, dirijan Etazini, k ap remèsye lame amerikèn, ki renmen lame amerikèn, paske lè gè Kore a, papa l te an Kore di Nò, t ap travay kòm pastè, kòm y ap maltrete pastè, y ap touye pastè yo. Se gras avèk lame amerikèn ki al ede yo e 89 000 sòlda ameriken mouri pou te kapab rann Kore sòti. E li menm jèn gason sa. E se apre papa l sòti nan sitiyasyon sa, e papa l pral rankontre ak manman l, e si l ka moun ke l ye jodi a, se gras a Etazini, e gras a lame amerikèn ki t al ede. Epi m ap rann kont kòman ke, ki valè di byen peyi sa yo, yo fè nou, malgre sa n ap kritike yo. Malgre. Men kounye a w ka di m wi, se pou enterè l. Menm lè li gen enterè l nan sa k ap, l al goumen pou enterè l. Men ou konnen l fè anpil lòt moun di byen. Li fè ke ou menm ki jodi a ou se direktè, ou se minis, ou se sa w ye nan lavi a, doktè, ou si peyi sa a pa t enplike nan an swen de sante, li pa t enplike nan ede sur le plan alimantè, malnitrisyon te ka touye w. Ok, gras avèk efò ke yo fè, yo pèmèt ke sitiyasyon lavi n li amelyore. Se ke li mye pou ke nou pran bouch nou pou nou di sa ki bon. Kòmanse pa rekonesan e Etazini, anpil nan nou k ap pale Etazini mal, men nou still citizen ameriken, nou still ap benefisye privilèj se peyi an, se ke li mye ke nou dakò, nou dakò pou n rekonesan, pandan nan rekonesans nou ke nou kapab di wi, sa li merite korije, pandan ke yo menm y ap ede. Se ke Kore jodi a ki se yon peyi ki devlope, kòman l devlope, men se vre, gouvènman Etazini benefisye, men Ayiti tou, li kapab benefisye si ke nou gen de lidè, ki de dirijan, ki konsyan, ki konsyan, se pa ke Etazini ap vin fè tout bagay pou yo, Kanada, Lafrans ap vin fè tout bagay pou yo, men yo gen responsabilite pa yo nan sitiyasyon. Se ke mwen vin di w jèn fi, jèn gason, kòmanse pa rekonesan, kòmanse pa di de bagay ki pozitif ak bouch ou, swa sou lavi pa w, swa sou lavi pitit ou, swa sou lavi frè w, sè w, manman w, papa w, ou menm manman, papa, kòmanse pa di tèt ou w ap di de bon bagay. Kòmanse pa sou lidè yo k ap al dirije, k ap antre nan yon pozisyon dotorite, kòmanse pa di de bon bagay. Kòmanse pa fè de priyè kote ke yo kapab reyisi nan sa y ap fè a, yo ka bay rezilta nan sa y ap fè a. E ou menm ou pral benefisye, paske si l bay rezilta, w ap benefisye. Men si ke sa w ap di a, se de bagay negatif, e se ou menm tou, ou pral tonbe nan pyèj, ou pral soufri. Se sa k fè ke mwen pran moman sa pou m pataje videyo sa ansanm avèk nou, pou nou kap kòmanse konnen ke bouch nou, Li dwe beni, li dwe de bouch beni, olye ke li se de bouch modi. Deklare sou lavi w, se pou bouch ou se bouch beni. Mwen deklare ke bouch mwen, se pou bouch ou, li kapab de bouch beni, o non de Jezi de Nazarèt la. E si bouch nou kòmanse pa de bouch beni, an verite, nou menm Ayisyen, n ap sòti nan sa n ye a, n ap sòti, n ap sòti. Nou p ap rete ladan l, nou p ap rete ladan l, n ap sòti. Paske bouch nou, lefèt ke pandan lontan, bouch nou itilize pou modi, bouch nou itilize pou kòm yon pwazon, yon venen mòtèl. Yes, non pou lèzòt, men pou pwòp nou menm. Men kòmanse pa di bouch mwen, li dwe yon benediksyon, non sèlman pou mwen, men pou lòt moun. Li bouch mwen pa dwe yon bouch ki kòmanse se tripotay, pale nan zafè moun, men li dwe yon bouch ki pou ap beni, menm ènmi m nan, se pou bouch mwen beni. Menm lè m pa renmen Etazini, men se pou bouch mwen beni Etazini, paske lajan k ap sòti pou al ede peye lekòl mwen ann Ayiti an, se Etazini l sòti. E m ap goumen pou m ta vin ki bò Etazini, pandan ke mwen ap kritike l. Jan moun yo konn di a, ou sou do cheval la, w ap kritike cheval la. A, e yes, sa se yon bagay, ke yon atitid, yon konpòtman ke nou bezwen di nou pa dakò l, li pa bon pou nou. M dakò ke pou kòmanse di tèt ou, se pou ou se yon beni, yon bouch beni, yon lavi beni k ap transfòme lavi lòt moun an. Ke Bondye beni w, ke Bondye fòtifye w, ke m priye ke Bondye, nan gras li, nan favè, nan mizèrikòd li, li ka fè lang sa k nan bouch ou a, yon lang ki kapab ap di de pawòl, bouch ki kapab di de pawòl, lè w pwononse de pawòl beni sou lavi lòt moun, e l va transfòme e ou menm ou va benefisye l. O non de Jezi de Nazarèt, ke non Bondye beni nan lavi w e ke l fè enpak, li fè ladiferans nan lavi w o non de Jezi de Nazarèt. I love you all guys. In the name of Jesus Christ, I want everybody, I want everybody started to say things that can change life. Ok? Bagay ki ka chanje lavi. Pa chita ap di de bagay ki kapab fè de enpak negatif, ki kapab menm detwi lavi lòt moun. Di de bagay ki kapab ede lavi lòt moun chanje. Ok? De bagay pozitif sou lavi lòt moun. E pitit ou ap benefisye. Zanmi w ap benefisye. Kòmanse pa di de bagay pozitif sou lidè nou yo. Sou moun k ap dirije yo, menm lè w pa dakò avèk yo, menm lè yo se move moun ke jan n ta konsidere yo, se vre. Men kòmanse pa di de bagay pozitif sou lavi yo e k ap o benefis nou tout. Pataje mesaj sa a avèk lòt moun pou yo kòmanse pa konprann bouch yo pa dwe yon bouch k ap modi e ki kapab vin fè de enpak negatif sou lavi nou, sou de jenerasyon k ap vini. Kòmanse pran egzanp sa k pase o Kore, Etazini ede yo. Yo pa wè richès e ke Etazini ap eksplwate lakay yo, men yo wè benefis. Li ra pou wè yon Koreyen, yon Sid Koreyen ap kritike Etazini. Paske lè yo t ap soufri Etazini te ede yo. Ann kòmanse pa rekonesan konsa. Epi n ap wè ladiferans. Bondye beni n. I love you guys.